Salut mes amours, kòman nou ye? Ribrik Bon Zanmi rantre lakay nou. Bon Zanmi se yon ribrik ki pral ede nou idantifye si moun ou gen avè l la se yon bon zanmi pou ou oubyen tit bon zanmi ou ba li an si li vo lapèn. Pandan m ap tou pwofite di nou ke yon bon zanmi pa sèlman yon moun ki pa gen kras lyen familyal avèk ou. Yon bon zanmi kapab yon kouzin ou oubyen yon kouzen w, li kapab yon tant ou, etc. Pou n rantre nan premyè pati ribrik lan, n ap genyen avèk nou 4 entèvenant. Jemima dans le rôle de Mima, Rose Carmel dans le rôle de Rose, Diana puis Alanta dans le rôle de Tati. Rete branche, n ap tounen tousuit. Kòman w ka idantifye yon bon zanmi? Avèk Mima, Rose, Diana, Tati. Kijan w ka idantifye yon bon zanmi? Premyèman, yon bon zanmi se yon moun ki respekte w devan w kou dèyè do w. Li pa nan ipokrizi ansanm avè w. Dezyèmman, yon bon zanmi se yon moun lè w fè l yon bagay ki mal, k ap prèt pou l di w, Entèl, ou konn sa w fè m nan pa bon, pa fè m ni ankò non. Paske l pa fè m byen, li pa byen aji sou mwen. Li p ap kenbe l nan kè l, li p ap al nan fè ipokrit ansanm avè w, pandan se tan ke l ap kontinye ri avè w, pandan epi anndan l li konnen li pa kòmsi an akò ansanm avè w. Twazyèmman, yon bon zanmi se yon moun ki la, ki prè pou l ede w, li toujou prè pou l ede w, menm si li pa gen posibilite a. Li fè w santi, li fè w santi ke si l te genyen men sa l t ap fè, e nan mwayen ke li genyen, li montre w ke l ap ede w. Li la pou ou. E katriyèmman, yon bon zanmi se yon moun ou real avè l, sètadi ke nou bay tout blag, nou youn konprann langaj lòt. Yo toujou di konsa ke e se apati de nonb dane ke ou gen ansanm avèk yon moun ki vin pèmèt ke ou wè ke si l bon zanmi ou pa. Se pa manti. Letan, letan se youn nan bagay ki ka fè w idantifye moun ki bon zanmi w a moun ki pa bon zanmi w. Letan. Se leleman kle, m te ka di. Paske avèk letan, w ap aprann konn moun nan, w ap fè dè eksperyans avè l, e w ap wè kòmsi avèk letan, tan ap fè nou konnen ke si nou se bon zanmi ou pa. Paske gen moun ki fè 5 an zanmi, epi sou 5 an zanmi, epi sou senkyèm ane a, zanmitay la kraze, sa k fè sa? Paske kòmsi, gon bagay ki pa t mache. Men wè vrè, vrè zanmi an, sa ka kraze, l ap retounen kanmenm. M toujou tande yo di konsa ke lè yon moun te bon zanmi, depi amitye an vin kraze, menm si l vin remonte, se pa, li p ap kòmsi, li p ap bon zanmi an vre, zanmi an p ap menm jan. E pa vre! Bon zanmi mèt kraze jodi, li remonte aprè on ane. Depi se bon zanmi w li te ye vre, lè sa vin rekonstitye, l ap rekonstitye avèk, kòman m te ka di sa, l ap rekonstitye san zèn, san ipokrizi. Paske bon zanmi an ap toujou gen ti fache, se vre. Men menm si sa pran tan, e lè n vin retounen pou n vin resere ankò, se san èn, san ipokrizi. Lang avèk dan pa janm pa mòde. Oke? Yon bon zanmi, li ra. Si w jwenn li, kenbe l. Kijan ou ka idantifye yon bon zanmi? Yon bon zanmi, se yon moun ki la pou ou nan bon kon move tan. Se yon moun ki p ap jije w. Se yon moun ki menm si w fè erè, ki p ap ri w, ki p ap ri malè w, ki ap toujou la. Se yon moun ou ka konte sou li, se yon moun ki la pou konseye w, e se yon moun ki konnen w trè byen. Menm si ou pa janm fin konnen yon moun vrèman, men se yon moun ki konnen w a 80 pousan, ki konnen w, ki konnen kisa w ka fè, ki konnen kisa w renmen ak kisa w pa renmen, ki ap toujou la pou ou, ou ka konte sou li nan nenpòt moman. Se yon moun ou konnen, lè w bezwen l, l ap toujou la, l ap toujou prezan. M panse, se nan aksyon tou ou ka konsidere, ou ka konnen kiyès ki bon zanmi w tou. Se pa yon moun k ap pale, k ap di, oh, entèl se bon zanmi m nan bouch, men se yon moun tou ki pwouve w pa aksyon li, jan li ye nan lavi w, jan l prezan nan lavi w, ou ka konnen si l se yon bon zanmi ak si l pa yon bon zanmi. Daprè mwen menm, se konsa w ka konnen si w gen yon bon zanmi. Kòman w ka idantifye yon bon zanmi? Premyèman, zanmi sa konsidere w kòm yon priyorite. Lè w gen pwoblèm, li toujou la pou ede w, pou. pou w avanse. Si w tonbe, li toujou la pou leve. Zanmi sa toujou la pou ba w konsèy, bon konsèy. Menm lè lòt moun ki ipokrit yo, sa vle di wè si w ap fè yon bagay, yo prefere kite w tonbe pou yo ka ri w. Men zanmi sa li toujou la pou di w sa w ap fè a pa bon. Li toujou vle sa vle di pou fè yon moun meyè ke sa w te ye a, w konprann sa m ap di w la? Yon bon zanmi, lè w nan pwoblèm, difikilte, li pa janm lage w. Li toujou la. Si w ap fè yon bagay ki mal, li pa kritike w. Li jis ede w avanse. Sa se yon bon zanmi. On bon zanmi pou mwen menm se on moun ou kapab konte sou li ni lè sa bon ni lè sa pa bon. On bon zanmi se pa on moun ke w ap pale chak jou, se pa sa k pral di ke l se on bon zanmi. On bon zanmi se on moun ke menm si distans separe nou k ap toujou rete bon zanmi. On bon zanmi se pa on moun k ap pale devan w epi ki pral ba w kou nan do. On bon zanmi se on moun k ap toujou prè pou l tande w, kit se on bagay ki pa gen enpòtans ak on bagay ki gen enpòtans. Pou mwen menm se sa on bon zanmi reprezante. Nou sot tande mes amours e nou aprann avèk Mima, Rose, Diana, Tati kòman nou kapab idantifye yon bon zanmi. Sa se premyè pati ribrik lan mes amours. E m swete nou pran nòt de tout sa entèvenant yo sot eksplike apwopo de premyè ribrik lan. Dezyèm ribrik lan ap vini sous peu, randevou sou chanèl la mes amours pou dezyèm pati ribrik lan. Bye bye!